Amour. E m te trè kontan ansanm avèk nou. E jodi a se dènye jou pou nou boukle fòmasyon an. Men avan ke nou pase a lòt faz la, m ta renmen ke nou reponn a yon ti kesyon trè senp pou mwen. C'est quoi l'amour et la mort? Mesye John? Wi, mesye Légitime? L'amour? Wi. M ka reponn li an kreyòl? An ayisyen la. Oh, demwazèl, m pa pale avè w non. E lanmou se yon ti moso fè Bondye mete kay chak grenn fi, li mete yon ti moso leman. Demwazèl, oh, oh, mesye John, m ap. Eh, arete, hein. Wi, se yon ti moso fè Bondye mete kay chak grenn fi, li mete yon ti moso leman kay chak gason. Chak kote fi a pase, gason an atire l, se sa k fè fi pa janm fidèl. Oh! Superbe! Oh! Oh! Non, il a bien appris. E kounye a, m ta renmen tande lòt kesyon yo. Wi, madam? Mesye John, non pa m se Veronica. Kesyon pa m nan, si ke mwen gen mennaj mwen, epi m jwenn yon lòt nèg, mwen plis renmen ke li, lanmou sa se ki lanmou l ye? Sa se yon lanmou pwomenal, sètadi ou sot renmen avèk premye nèg la, w ap pwomennen, w ap pran dezyèm nèg la, twazyèm nèg la, ensi de swit. Oh, ou pa t pale m de santiman. Lè sa a, li se yon lanmou santimantal, sètadi depi santiman w fini pou premye nèg la, ou pral pase nan dezyèm nèg la, santiman w fini pou dezyèm nèg la, twazyèm nèg la, ensi de swit, ou konprann? Mèsi, mesye. Lòt kesyon? Mesye John, ou manti. Se si se yon esperyans li t ap fè ak premye a. Lè sa a, nou kapab di se yon lanmou eksperimantal. Sètadi, ou fin fè eksperyans a premye nèg la, w ap fè a dezyèm nan, twazyèm nan, ensi de swit. An? E si vire tounen, nèg la se kalòt l ap plede bay fi a? Kòman lanmou sa a rele? Oh ma chère, lè sa a nou kapab di se yon lanmou kalotaj, sètadi nèg la se kalote l ap kalote w, lè l fin rache tout dan nan bouch ou, se lè sa a w a genyen omwen ide de sa l ap fè w la. Wi? Mesye John, mwen se Plim Pentad. Mwen felisite w pou entèvansyon yo. Kesyon pa m nan, m ta renmen konnen lè de fi renmen, de gason renmen, ki lanmou sa ye? Oh! Men non, Senyè, lè sa a se yon lanmou dyabonal, ou tande, dyabonal. Kòm se yon animatè w ye, ou mèt tou pran sa pou pase l nan emisyon w lan. Dakò? Oh! Mesye John, e si m gen mari m lòtbò, mwen menm m ap viv Ayiti, ki lanmou lanmou sa ye? Wi, lè sa a machè, se yon lanmou entènasyonal, sètadi se yon lanmou Western Union, Cam Transfer, e se yon lanmou ki gen taks sou li. Mesye John. Wi. M gon kesyon tou wi. E si m gon fanm an Ayiti k ap ban m lajan? Tankou m Jakmèl li menm li Senmak. Ki lanmou sa ye? Sa se lokal, monchè. Swivan. Mesye John. E si yon patwon di pou l ba w djòb se kouche pou l kouche w, ki lanmou sa ye? Lè sa a, cheri, kesyon sa te ka reponn tèt li pou kont li, ou pa t menm bezwen poze m kesyon nan. Se yon lanmou patwonal. Sètadi nan chak travay ke w pase, w ap oblije bay patwon yon ti goute, ou konprann? Ensi de swit, jiskaske w pa jwenn travay ankò. E si w gen yon nèg ki avè w, lè l ap bat se kout pwen, kout pye, e ki lanmou lanmou sa ye? Lè sa ma chère, se yon nèg ki t al aprann fè lanmou an Chin. Yo rele sa yon lanmou kong furikal, yon lanmou jidokal, yon lanmou karatekal, yon lanmou ninjakal. Se lè nèg la fin pete fyèl ou ma chère. Se lè sa w ap rann ou kont ke w pase nan betiz. Sa m ta swete nou se priye Bondye pou li ba nou yon nèg ki pou ba nou el amor, el puro. Nou konprann? Wi, el amor. Se ce qui était. Men madam. Li di, lè nou peyi, lè nou jwenn yo fè tiye la. Kòman sa? Nou pa p tiye nou? Hey, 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 hey! Oh, oh, sa se sa. Oh! Albert! Son pakèt jèn aktè avèk pwodiktè ki met ansanm pou avansman sinema, yeah. Se Ajavec, se Ajavec, mwen Ajavec, mwen s pale pou sa k sou bouch. Son pakèt jèn aktè avèk pwodiktè ki met ansanm pou avansman sinema, wi. Se Ajavec. Se Ajavec, nan Ajavec, mwen s pale pi sa k sou bouch. Pote kole, met men ansanm pou n dekole. Di Bricks fò sispann pale kounya s aksyon ki pral poze, anhan. Sinema kraze nan men n, pa gen moun ki pou mennen l, lè nou fè pwodui a men.